Pastè Misael. Pas. Sa k ap fèt? Bon, bagay yo, Ah, monchè, monchè, nouvèl m gen pou ou la. N ap frape. E nou gen youn nan manm yo ki pral kite legliz la, wi. Nou gen youn nan manm yo k ap kite legliz la? Wi, sa w tande a, pas. E manm, e sèvant, e Sè Jadò! Sè Jadò! Ou pa menm konnen non an, fidèl yo. Non, pas, ou konnen pwoblèm yo anpil. Sè Jadò pral kite lekòl. Sè Jadò pral kite legliz la? Wi, men m manke di lekòl. Sè Jadot pral kite legliz la. Li lage nou nan pwoblèm. Bon, sè Jadot konnen se li k bay plis kòb nan dim legliz la. Ou gen nimewo a sè Jadot? M gen nimewo a, jis rele. Oh, mwen te gen vre wi, men non, sè Jadot mwen te vre, vrèman. Ok. Sè Jadot pa ka kite legliz la, monchè. Ah. Wi, wi, alo, bonswa, sè Jadot. Wi, se pastè Wisdaël. Wi, se pastè Wisdaël, sè Jadot. Wi, sè Jadot. Wi, e yè swa, sè Jadot, yon revelasyon m fè sou ou, wi, sè. Wi, Bondye vin revele m, sè Jadot, li di m ke w ap kite legliz la, sè Jadot. Ah, se te reyalite. Men sè Jadot, ou ta vin kot a pastè yo, pastè, ou konnen pastè Johnny pa t ap gen okenn pwoblèm. Men sè Jadot, ban m di w, Bondye pa gen pwoblèm si pou ta va kite legliz la, sè Jadot. Men il sifi ke dim nan ka toujou rete nan menm legliz la ou ta fonksyone a, sè Jadot. Wi, ou mèt kite legliz la, sè Jadot, men dim nan, nou pa gen pwoblèm, dim nan sipoze vin jwenn nou chak lè, sè Jadot. Alelouya. Sa vle di ou pa ka kite l, sè Jadot. Se pou li toujou kontinye, si Bondye ta fè yon bagay pou ou, l ap toujou kontinye, sè Jadot. Egzak. Alelouya. Mèsi Senyè. Lè fini, sè Jadot, ban m di w, li te gon ti rès bagay ki te rete pou te ban nou, sè Jadot. Wi, wi, sè Jadot. Ah, enben ok, sè Jadot, w a pase nan biwo a, sè Jadot. Ok, ok, ok. Enben, se sa m ap di w la wi, pastè, pastè Johnny. Se sa m ap di w la. Menm lè nenpòt fidèl te ka kite legliz la, konprann? Men dim nan, li sipoze vin jwenn pastè yo. Mwen, pas, se pa manti, paske Bib la di w fò w peye ladim. Dim nan enpòtan. Si w gen yon bagay, yon pwoblèm, si w bezwen pwoblèm yo rezoud, fò w peye ladim. Mwen pa kache di w pastè Johnny. Mwen lè m wè moun yo, fidèl yo bay dim konsa nan legliz la, se mwen k pral mesaje pou yo. M pap pote kòb sa yo ale pou yo bay Bondye anlè a. Lè w ap fè sa, mete m ansanm ak ou paske ou konnen pastè ak pastè nou ye. Vwayaj la fèt. Vwayaj la fèt. Konnen. Konprann pas. Yes. Lapè Bondye.